M ap vini, so, gon mizik m ay soti ansanm avè mesye yo. So, lè a rive. Bay soti kounya. Dakò? Gen pil veso yo la yo poko lave. Lave yo pou mwen anvan w ale. Lè a deja rive sou mwen cheri. E mwen menm lè m fin fè manje a pou m al lave yo, lave yo avan w ale ou prale men lave yo avan. Cheri kounya m fini. Ou fini? Retire bagay sa yo sou frijidè a, lè fini pase twal mouye sou machin, dakò? Ala, ala, ala. Chepi ap grandi papa, anpil anpil oh! Patnè, depi lè m kite l la m pa janm depanse, m pa depanse pou jilèt, sèl chanpou patnè m gaspiye lakay la. E sak fè w pa vle koupe l la? Ey, an palan de sa menn, kote lòt blòdè a? Oh! Nèg sa monchè rele Master Brother a se yon nèg ki toujou ap bay pwoblèm, bon gade lè l ye n ap tann misye la pou n al nan studio pou n al soti mizik la, misye toujou an reta menn nan tout bagay, sa n ap fè? Misye pou n met deyò nan baz la frè pa gen le chwa. M chonje misye t ap fè yon kòmantè de yon bagay de madanm li k ap bay fè travay. Ou konn si yo pa jouke l lakay li a. Tout sa yo ka rive, m pa konn afè travay nèg la, men depi lè mizik mwen rive pou m lage l patnè fanatik yo ap tann li, m pa ka rete tann ankò menn. Men misye ap bay reta wi la pandan n ap di sa. Epi kisa n ap fè menn? Oblije ret tann nèg la, nou pa ka al fè l nou sèl nou de a. Se yon pwoblèm li ye wi frè, sa yon pwoblèm. Lè misye vin la patnè fò foul li kèk zikòk wi pou l konprann. Nèg la granmoun li pa timoun non papa, mwen jere sa, e madanm li k ap ba l zikòk. Non men fanatik yo k ap soufri a frè, nou gon piblik pou n jere menn. Fò w konn sa freo. Sa m dakò avè w. Oubyen nou pral fè yon dènye reyinyon swa nou voye misye ale, yon bagay konsa. Pral ba nèg la kafe wouj granm maten an. Oh, apa san meto ap vini wi frè. Yo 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 mesye sak gen la papa sak gen la. Oh, Master Body. Ah monchè pa banm akolad papa. Ah monchè. Ou ap anreta nan baz epi wap vin ba moun gwo akolad lè w rive la. Ah monchè e pa fòt mwen menn e pa fòt mwen so. Madanm nan kap banm pwoblèm konsa wi frè. M pa di w sa. Oh popilè. Li gon bagay ladann ankò tou wi papa. Genlè e lò yo k twò lou lè yo kou misye. Oh ou konn bagay yo monchè but vrèman fanatik yo ap tann madanm nan frèm depi wè depi a 10 è m kòmanse di madanm nan sa m di madanm nan but m gen randevou a 2 zè kounya lè madanm nan di konsa oh cheri kounya wap pati kite m kounya li banm li banm li banm pou m lave yon kate veso m lave tout veso yo frèm oh kade li banm yon twal mouye ankò pou m pase bagay serye m ba w la mesye. Bon m ka eseye konprann ou frè m ka eseye konprann ou. E nou menm mesye kòman nou jere sa but nou toujou vin ak lè bagay sa yo madanm nou pa ban nou pwoblèm? M lib patnè m pa gen madanm patnè deyò a m ye. Ah enben se sa k fè w konsa, but e ou menm? Mwen, brother, m e kòman m tip. Madanm mwen pa renmen al nan telefòn, anvan m sòti m ekri yon ti papye m met sou tab la pou li paske m konnen l pral sou tab la kanmenm, depi l wè kote m ale, trè senp. M pa depann de fanm brother. On ti papye, sa vle di w jis kite on ti papye pou li epi. M al kote m prale a. Cheri! Li pran pòt la rale konsa konnen l pa la. Sa l fè la? Oh! Sa m konnen? Manmi cheri doudou, mwen sòti m al nan estidyo ansanm avèk zanmi m yo. Se vre ou pa t la, se sa ki koz m kite papye sa a pou ou, jis pou m ka fè w konnen ki kote m ye. Mwen kite 1000 reyal pou ou sou tab lan pou w al fè chòpin. Kisa? 1000 reyais? Ah bon. Se sa m renmen avè l la wi, menm lè l ap fè degoutan l al nan vagabon, li konnen m ap fache, li konn kisa pou l fè pou l fè kè m kontan. M ap tou soti. Koulye a la, yon pakèt atis antre yo lage kò nan mande. Ta bay pèp la ti plezi a gratis. Mwen se yon ti grenn abòne m mande nou epi map ba nou plezi a gratis. Poukisa nou pa vle abòne? An nou abòne a paj la. Nou fèm nève. Map vini kounya dakò? M bezwen kòb la map oblije ale. Dakò cheri epi tou fò fè tchatch bab la m renmen lè w fè tchatch li. Ah wi? Dakò.